Yo, what's up guys? It's your boy Samuel. It's your girl Maya Ferry. It's Elton Woodney. So, jodi a nou tounen pou nou kapab prezante yon nouvo videyo, man. Kòm ou kapab wè, Woodney ansanm avèk Maya ansanm avèk nou, ya. Moun sa yo pa guest sou channel ankò, sa k ap fèt? Yeah. Nou lakay nou. Nou la, nou la. So, videyo jodi a se kisa li pral ye? Se kèk kesyon nou pral poze. Kèk kesyon moun toujou ap mande sou Maya. Dirije la lòt bò. Baye m ap baye, li baye m voye van baye. Ou drese san an. Gen de bagay ou pa ka pran. Non, Maya, don't do this. Ya, avan n kòmanse videyo a, si ou menm w ap gade ou poko abòne, n ap mande w pou kapab klike bouton abòne an, lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan, epi tou al follow Woodney, n ap mete lyen channel li an nan deskripsyon an, epi tou al abòne ansanm avèk Maya tou, tou lè de channel yo ap nan deskripsyon videyo a, si ou menm ou poko fè sa, epi tou pa bliye al follow nou sou Instagram. W ap wè tout non yo la. Ya, kisa ke nou pral fè? Nou pral poze Maya kèk kesyon ke tout moun toujou ap mande sou li, kèk kesyon biza menm. Maya, èske w prè? Wi. Genlè grangou. Non. Bon, m ap pale konsa. Djòl ou grese pou grangou. Ah, Woodney, ou vle w kòmanse anvan? Oh, ou vle m kòmanse? Ya, sa se kesyon yo, nou ekri kesyon yo nan sa. So, ya, Woodney, w ap kòmanse anvan. Ok, so, ok, premye kesyon mwen se, lè ou te piti, èske ou te gen crush? Wi. Ok, so, m ta renmen ou dekri chak fwa ou wè crush sa, kòman ou te konn santi w? M te konn santi m byen chak tan m te piti, m te gen crush. Oh, sa m te piti pou crush la, se yon, èske m te gen moun m te renmen? Yeah. Wi. M te di sa deja nan premye videyo, premye fwa m te bo, m gen l sou channel mwen an. E te crush mwen lè m te piti, oh my God, ti gason sa te cute. Ah, li still cute. Lè w te konn wè l, ou te konn timid? Wi. Oh, gen bagay. Timid. E kounya si w wè l, kòman w santi w? Kòman w santi w? M ap timid ankò. M ap toujou timid, wi. Ou ka pale a midi, al follow mwen midi. Li konn pale avè l, se vrè sa. Gen kontak li. Ok guys, so m pral poze kesyon pa m nan kounya. Non, bon m chwazi, chwazi youn nan sa. Chwazi yon chwa. Sa m pran. Ok. Chwazi yon chwa, e pa nou di tenten sa tou. E pa nou di tenten sa tou. Ah, ki atis ayisyen ou gen yon crush sou li? Oh, wow. So, ki, yeah, m te eksplike nou kisa ki crush lan deja. Yeah. Yeah, ki atis ayisyen? Moun anba chal. Yeah. An kreyòl rele anba chal. Yo. Ok, ki atis ayisyen kòmsi m renmen? Roody Roodboy. Roody Roodboy. Wa, Yeah, man. Maya in the DM, oh. Oi, oi, oi. Poze m kesyon menm. Kesyon yo long pase. Gade long, eh, gade yon bibliyotèk li menm. M ap tande. Ok, so, Li pa menm ka li sa. Tèlman ekri lèt baz. M ap tande. Kisa ki pi bon pastan w? Kisa ki pi bon pastan m? Yeah. Oh, se chante, fè videyo, pale a mennaj mwen. Ok, so, m ta renmen ou pran 30 segonn pou di pastan sa yo mèsi paske ou te gen yo nan vi w, paske yo fè anpil pou ou. Depi w bay pastan w. Mèsi cheri, mèsi bebe, mèsi papi, mèsi cheri, sa e pou mennaj mwen. Mèsi pou tout moun ki sipòte m nan videyo m yo, bagay sa yo, paske videyo apre sa chante, hihi, mèsi Bondye paske m konn chante. Ha! Oh, sa bon, wi. Sa bon. Ya, ou di yo mèsi. Ya, good job. Alright, so, ann kontinye. Chwazi yon lòt. Chwazi yon chwa. Chwazi yon lòt chwa. Piga ou mete yo menm kote ankò lè w fin bay. Ok, kesyon pa m nan se, èske w ale nan relasyon avèk yon fi deja? Non, thank you. Ou menm kounya. Oh, ou ale nan. Non, gade koze. Non, avèk yon fi. Èske ou p ap janm fè l kòmsi? Non, yo pa janm di jamè, m ka di jamè non. M p ap janm ale nan relasyon. Ou pa janm gen entansyon sa? Èske w ap fè l pou 2 milyon dola ameriken? Non, m p ap fè l pou okenn lajan. Menm, menm, menm. 2 milyon dola, wi. Non. Kòm menm, kòmsi, bo ansanm avèk fi, ou p ap fè sa? Non. 2 milyon dola, man. Ou ta bo yon gason menm pou 2 milyon dola. Non, men gason, ou pa jan fi alèz pou yo bo ansanm. Sa e fi, mwen m pa mwen. Oh. Sa, sa e, ou pa M pa konnen. Oh. 2 milyon dola, ou M pa bo fi, oh non. Ok, bo, bo, bo. Hey, don't do this. Bo manzè. Ok, n ale. E sa gen yon kouri di don't do this la tou. Wè m te ka kouri reponn non pa m non. E tou. Ok, kesyon pa mwen, èske ou kapab ban nou ti esplikasyon oubyen eksprime w jan ou santi w lè ou sad? Oh, lè m sad bagay la, lè m tris bagay la pa bèl menm. Lè m tris, eksplikasyon, m santi m raz, m ta frape tèt mwen nan tout mi an, m anvi soti, m toujou ap rele zanmi m, ann al, ann al soti, ann al manje. Pa egzanp, mwen, lè m sad, m renmen rete nan yon kwen pou kò m. Yeah. M rete nan yon kwen pou kò m. Gon lè m sonje, te gen snow lè sa, m sad, tout moun nan kay nèt. But mwen, m anndan klozèt la, tout moun ap mande pou mwen, m pa ka soti. E vre menn yo, lè m sad, m just m rete nan yon kwen pou kò m menn. Depi m sad, mwen renmen gen mal jwe. Ah, mwen, lè w rete pou kò w menn, ou santi w panse, ou panse, ou wè lè w soti, ou santi w nouvo moun menn. Wi. Ou tèlman panse a tout bagay menn. M imajine w ki soti nan klozèt la lè w soti. Ou menm, sa. Ou kwè sa? Ok, a ki laj ou pèdi vijinite w? M pèdi a 18 an ou 19 an, aprè egzamen filo. M kwè e 18 an. 18 an? Ou pa t di tèt ou kòmsi, ok, so anvan ou te pèdi l, èske ou panse se te yon bon chwa, bon bagay kèlkonk? Yeah, paske e kado m te vle bay tèt mwen depi m pase egzamen an, you know, depi m pase egzamen an, Oh, ou pase egzamen an? Yes. Ou te renmen avèk Yeah, m renmen a moun nan depi nan segonn m fè reto filo, you know, Oh, ok, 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 so moun nan te nan menm klas ansanm avè w lè sa? Non, oh, lè m nan segond e lè sa l fini lekòl li menm, sa vle di wè l te gentan nan dezyèm ou twazyèm ane inivèsite. Èske kòmsi. Kesyon w poze a m fin reponn li, ou te gen yon lòt ankò, fè m chwazi yon lòt. Paske mwen ta èske, èske. A ki laj ou pèdi? M di w ki laj. Ban m tande. Ban m tande. Reekri kesyon sa paske w poko gen. Ban m tande. M p ap reponn non si l pa. Ban m tande. Èske. E sou menm kesyon an, èske kòmsi moun ki te pran vijinite w la, èske w toujou gen yon santiman pou li? Non. Ou pa, kòmsi lè w wè l ou pa santi w yon. M pa, non. M toujou pale avè l. I mean, si moun pran vijinite w, w ap toujou santi yon bagay antre w, antre w. Non, non. Ou jis pa kè? M pa kè, non. Nan tout règ jeneral gen eksepsyon, m se yon eksepsyon. M t avèk moun nan, m pa ka avè l ankò, that's it. Ayisyen toujou di konsa depi moun, se li ki pran vijinite w, moun sa w ap toujou gen anvi pou li. Wi, w ap toujou kòmsi lè w wè l w ap santi w lòt fason. Non, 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 m pa santi m ankenn lòt fason. Lè fini sa se yon bagay m te fè, m pa menm konn kòman l te pase, m te bwè kleren. Paske yo te gentan pale m de li, yo bagay sa pral fè mal, m pa konn kòman si l te, m pa konn anyen. That's it. Sa vle di, yeah. Sa vle di ou anestezi, ou tan ba w al bagay. Yeah. Yeah. M kontan. Ok. Ou te kontan? M kontan e konsa m pa konn, m pa konn anyen. Sa vle di ou wè anvi sa m pap janm gen. Yeah. That's my first time, first time my ass. M pa konn anyen, yeah. Ok, so, kesyon pa mwen an se, Bless you. Thank you. Kesyon pa mwen an se, chak moun nan vi yo gon gwo evènman ki te pase nan vi yo ki kòm yon sikatris. Ou menm, kòman ou viv a evènman pa w lan? Si w gon gwo evènman ki te pase nan vi w, kòman ou viv avè l? Kòman ou fè viv avè l la jodi an? Sa vle di si w pa still lamante tèt ou sou li, kòman ou fè kòmsi adere tèt ou ansanm avèk sitiyasyon sa? Si gen yon pi gwo bagay ki ka pase nan lavi m, e te tranbleman de tè a. E kòmsi se santiman sa, you know, like chak tan m rete, m pa panse avè l ankò but m wè kounya m vin on jan se tranbleman de tè la fè m sa, kòmsi m vin on lòt, kòmsi w santi li chanje lavi w. E kounya kòmsi l ap vin reyaji sou mwen nenpòt bagay kounya m toujou kòmsi sa w vle di, m pa menm jan ankò, yè swa m ap pale avèk on zanmi m li di m sa. Lontan m te plis renmen ri, kay te kraze avè m, you know. M te toujou gen timoun lakay mwen, te konn ti gason lakay la, mi tonbe sou pye l, li kase pye l, sa. E si l te ret lakay li, li t ap mouri. Si l te ret lakay li, li t ap mouri paske lakay li gon basen anba kay la, kraze antre nan basen an. Wè li t ap mouri lèd. Bagay sa yo. Sa vle di chak lè kounya m vin ap panse a bagay sa yo. Paske lè sa m te nan nevyèm, ou konprann, m pa t tèlman panse but tank m ap grandi e kòmsi m ap grandi avè l but it's ok. Ok, so ou grandi avè l kòmsi, ou viv avè l kòmsi se te just yon moun ki te manman w konsa but ok, ou vag avè l. But li still anndan m. Yeah, li still nan ou. Like nenpòt lè l gen dwa debouche konsa, ou gen dwa rete w tris. Yeah, m gen dwa rete m, yeah. Yeah, that's true. Sa fè m toujou pè tou. Yeah. Ok, next kesyon pa mwen se, ki pozisyon ou pi renmen lè w ap fè sèks? M annik kouche moun nan monte sou mwen, that's it. Too long? Yeah. Ou gon lòt kesyon? Sa rele, le granmoun. E pa bagay non, sa rele, kòman rele, chay, e pa kòman rele? Ou konn wè lè moun ap plen sak diri, yon sak diri sou lòt, yon bagay konsa. Sak chabon yo ye, ble sou ble, yon bagay. Yon nèg ki lage bagay la, jan li kouche moun nan monte sou mwen. Jan li al gon bagay, e konsa, te gen nan tan lontan, e pòs sa ki te toujou gen bagay. M toujou nan tan lontan. That's it, yeah. Ou blayi sou kabann nèt. Kòmsi ou pa renmen, kòmsi ou pa renmen, kòmsi ou gen dwa mete yon pye w sou tèt kabann nan. Non, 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 pye m pa, non, pye m fèt pou ret sou kabann nan, m pa kè. Ou pa renmen sa? Non. Ou pa renmen lè w de pye w nan syèl? M pa sot di w sa m renmen an? Ou pa renmen lè w pa dèyè a? Non, oh, m al pa dèyè paran w, not me. Ok, kesyon pa w la. Ou pa renmen monte sou gason an? Ok, montre kote m prale. Ou sanble yon gwo bich deja kote l pral monte fout tonbe. Ok so, si gen yon pi bèl souvni ou gen nan vi w ke w ta renmen viv ladan, kòmsi ou ta renmen tounen nan pi bèl souvni sa pou kounya la, ki souvni li ta ye, epi si gen yon bagay ou te gen anvi di nan bèl souvni sa tou kisa w ta di? Pa egzanp, yè ou te gen dwa al yon pòdi, pòdi a te tèlman bèl se pi bèl moman nan vi w, men ou te al oubliye di moun yo an mèsi anpil paske yo te fè kè w kontan. Ou konprann? Se pi bèl souvni ou gen nan vi w, si w ta renmen tounen ladan pou al chanje yon bagay oubyen pou al fè l pi bèl ankò, kisa l t ap ye? Pi bèl souvni m gen nan vi m se lè m t ale. Paske pou m te vin isit, papa m pa t gen papye, bagay sa yo, se Ayiti yo te. Papa m te isit anvan, se Ayiti yo voye l al pran papye, yo te, bèlmè mwen ki antre nou, li te tou mete m ladan l. Lè papa m al dèyè viza l, bagay sa yo, paske yo di nou bagay vini, papa m ale, l kite m, opa m poko vini, bagay sa yo. M panse m pa t ap vini. So, pi bèl moman ki te nan vi m e lè m ale, yo ban m paspò m avèk viza isit sou li pou m vini. But si gon bagay m te ka chanje paske m pa kenbe pwomès mwen avèk Bondye, m te di konsa, Bondye, si m jwenn li, m ap priye w chak jou. Ah! M konn fè menm 2 jou, 3 jou m pa priye, but nan aprè m vin priye, but e sa sèlman si m ka chanje, m vle chanje pou m priye chak jou. Yeah. But pi bon moman nan vi m nan pitit te, oh, lè m jwenn paspò sa, gade. M dèyè yon moto m kenbe ti paspò. Paspò oubyen viza? Paspò a, lè yo bagay yo kenbe paspò, se lè vini depi wè yo remèt ou paspò yo, paspò avèk viza ladann, but yo remèt mwen paspò a, m gade. Te ka foul ankò. Ou pa konnen moto a kounye l ap tranble, m pa vle l tranble, m kenbe, m kite kò m ap tranble. Yo pa, ou te mèt te pase gwo bire anba men sa, men sa pa t ka soti sou li. Tèlman m kontan. Sa bèl. Alright, next question. Kisa w pi renmen nan yon gason? Sa m pi renmen nan yon gason? W ap pale de kòmsi kò l oubyen kòmsi. E pa kòmsi pèsonalite. Oh, m renmen lè yon gason, m renmen lè yon gason gen lanmou, like pa pè montre lanmou l. Kòmsi yeah. Lè yon gason pa pè montre lanmou l, kòmsi yon gason k ap ri k ap di. Li pa bay ti kal nan sa l santi an. Yeah, e pa kòmsi, oh cheri, I love you, I love you. Sa ok, e mo kouran. But ou konnen gen gason. Ou pa fè l, mwen nan sans ou vle di a, kòmsi ou di moun nan ou renmen l epi tou. Epi tou. Yeah, m vle yon moun montre m ou renmen l e m wè ou konnen gen gason ki pa fè sa just because lè gason twò ekspoze twòp lanmou l gen pou fi an, pi devan gason. Konsa li ye tou lè de kote. Ou wè ayisyènman palan nou manke afeksyon. Yeah, nou manke afeksyon. Ayisyènman palan. Se sa k fè fi ayisyèn renmen feyton konsa. Yeah, sa se yon bon fact. Ou wè byen gen fi tou depi ou montre l ou twò renmen l kòmsi li pral pran relasyon yon lòt fason. Yeah, sa, yeah. Jiskaprezan m pa gen pwoblèm avèk sa. Depi ou montre moun nan fi an, moun, m pa di fi. Moun, depi ou montre twòp lanmou, Tou lè de kote, yeah. E konsa ayisyen ye menm. E poutan moun blanch lan w ap wè lè w renmen yon moun blanch lè l kole sou ou. Li renmen w, li vle, yeah. So sa vle di ayisyènman palan se nou menm ki gen sa de san. But mwen menm m pa yon moun konsa. Ou wè mwen renmen avèk yon moun m montre w m renmen w m ba w tout mwen menm. E m vle menm bagay la tou. Depi pa genyen l Maya babay, Maya fly, Maya sefwe, Maya ale cheri e pa mwen k ap rete. Yeah. Rodney pou ou kounye a. Yeah, kesyon pa m nan. Kibò w te kontre avè m pou premye fwa? Oh oh, kibò m te kontre avè w pou premye fwa? Nan yon fèt. Nan yon fèt te gen konkou, Rodney te nan konkou a. Menm jan n te fè videyo n t ap chèche ti. Fò di mwen te gen. Ok, ou te gen. Yeah. Wee! Potko jwenn twofe a, ban m twofe a la. M kraze bòdi sa lè sa a piti. Non, Maya te kraze. Maya Maya la nan do m kouzen, li pa menm konnen non, kouzen ale, ale kouzen. Li tout moun e kouzen anndan. Ok. Yeah, so. A ki laj ou vin Etazini? M te vin isit a 20 an. M potko gen 20 an non, li te 19 an paske m t ap vin an avril 2015. M ta pral genyen l an jen, 20 an an jen 2015. M mèt di 20 an. Next kesyon pa mwen an, li ta va baze sou sa wi. Anpil nan nou lè nou vin nan Etazini, nou bay tèt nou 2 gwo rezolisyon. Premye rezolisyon an se gen dwa ou vini ou gen dwa vle retire fanmi w nan mizè Ayiti ou bagay ou gen dwa vini ou di ou vle fè yon bagay avè w, ou gen dwa vini ou gen plis opòtinite pou ou vin fè yon bagay nan vi w, pou ou vin yon gwo bagay nan vi w. Ki 2 pi gwo rezolisyon ou te gen lè w te vin Etazini? Oh, lè m fenk vini, Si m di nou mezanmi pa pran m mal, lè nou pa ka pran m mal tou e mwen afè nou si nou vle. Premye poukisa m te bezwen vini e pou manje. Ou dakò l ou pa e sa l ye. E sa fè w te abitye bò Sentè a. Ayiti ou pa, e pa abitye, e pa abitye m pa t konn abitye avèk manje menm nou tout k ap gade videyo gen de bagay lè w Ayiti ou prive de yo gen e pa tout bagay ou ka genyen. Tankou pòm, se pou yon gwo okazyon. Paske jan m te leve mezanmi, pou m jwenn ti pòm, diri, chak jou, sa se inifòm, chak jou diri a lakay, ou gen diri bay zo. Bon, kòmsi pou m ap pede bwè yogout, lè m konn ap pale a manman m, di m ay lèt m pral jete la. M di, kèt mesye, kèt. E pa lèt la m pa ka bwè non, but kòmsi yè m ka achte yon bwat lèt m bwè a Malta, but lòt bò a ap jete galon lèt, m di, waw, m pa ka tann m al dèyè manje. Sa se youn, apre sa, m te vle vini pou lekòl. Kòmsi lekòl, m te vle kòmsi, yeah. Pou aprann anglè. M aprann anglè, aprann tout bagay, apre sa pou m al lekòl a rad koulè. Tankou m met rad, you know, like, yeah, m mete. Ok, ok, so, an palan de sa, m pa vle poze twòp kesyon. E pa menm kolèj non, menm high school tou, wi. Yeah, non, se kòmsi lè w ap gade. Yeah, gen high school ki bay koulè mayo, bagay. Yeah, so, ok, so an palan de sa, ki pi gwo bagay ou akonpli la deja? Oh, pi gwo bagay m akonpli isit la la deja. Mwen m ka di e karyè komedyèn ou. Yeah. Yeah. Sa se li. Pi gwo, pi gwo. Yeah, se sa mwen wè a. Ok, so cool. Lè fini m renmen isit tou, isit ban m yon karaktè ki mechan. Kòmsi isit fè m grandi, m renmen sa. Si m t Ayiti m pa t ap grandi konsa nan sans sa. M gen sans de responsablite. Yeah. Kounye a m ap viv pou kont mwen, m konn kisa. Lontan si m ap viv ak manman m la, oh lajan m pa konnen kisa m fè, bagay sa. Yeah. Sa w sot di talè a? Sa w sot di talè a? Li di w pa responsab. Non, kounye a depi w la ou responsab. Like, ou pa ka pa travay, ou pa peye bil bagay sa, sinon w ap homeless, you know. Sa vle di fò m travay pou m gen lajan, e kounye a m gon lajan m pa ka just rete m achte avè l konsa, fò m di a m ap achte sa. Yeah. Yeah. Yeah, ok, so kesyon nou fini. Yeah, kesyon nou fini, guys. Fini. Yeah, nou fini, m pa gen kesyon ankò non. E vre? Yeah. Kesyon yo te bèl, m renmen kesyon yo wi. Love them. Yeah guys, so n ap di w mèsi paske w te gade videyo a. Si ou menm ou gen kesyon pou Maya, pa bliye kòmante kesyon yo nan kòmantè a. W ap kite sa la menm. W ap kite sa la menm. Wè, m mal di? Ou fon Èske m mal di? Chwazi yon chwa. Chwazi yon chwa. Kòmante kesyon yo nan espas kòmantè. Ou pa ka di nan kòmantè. M di kòmante. Kòmante kesyon yo nan kòmantè a. Nan espas kòmantè a, se pa nan kòmantè. Kòmante kesyon yo nan kòmantè a. Ok. Ann ale. Ok. Yeah guys, so n ap mete fen nan videyo an, n ap di mèsi paske w te gade l. Pa bliye klike bouton abòne an si w poko abòne ansanm avè nou. Si w poko abòne ansanm avèk Maya, ale abòne ansanm avè l, ale abòne ansanm avèk Elty nan Woodney, w ap jwenn tout lyen channel yo a nan deskripsyon videyo a. So, n out wi. Bye! Bye tout moun! Mèsi paske w sot gade videyo sa, m ap mande w kontinye fè sa, pa bliye abòne nan channel sa paske gen bagay sou li. And m ap fè w konnen tou ou ka vin yon manm nan channel sa w ap gade la. Lè w manm lan w gen yon pakèt avantaj e w a gade sa k gen ankò? Ok, avantaj w ap kapab jwenn yo, w ap kapab wè kòmantè w yo y ap pa diferan si ou menm ou gen yon YouTube channel n ap ede w pwomote YouTube channel ou an, n ap mete lyen channel ou yo nan deskripsyon videyo nou yo. Epitou w ap kapab jwenn videyo nou yo on jou avan. On jou avan, yeah. So, pa egzanp, si nou ap poste yon videyo dimanch, w ap jwenn videyo a samdi, si ou menm ou vin yon manm. Epi guys, pa bliye tou, a 5 dola w ap ka vin yon manm. Yeah, 5 dola sèlman. 5 dola sèlman, men w ap ka vin yon manm sou YouTube. Yeah, ede nou, ede nou, ede nou guys nan tout fason ke ou kapab, n ap vrèman apresye sa. Yeah. Link pou yo vini manm la ap anba videyo sa. Yeah, li ap anba premye link lan, w ap wè premye link lan, li klike sou li epi tou w ap kapab vin yon manm. W ap ka, n ap ka pataje Instagram yo pou ou. Yeah, kòmsi n ap promote ou. N ap promote ou, yeah. N ap travay avè w. Yeah. Bon bagay. Ede nou guys.